Moun k ap mande priyè. E moun k ap mande priyè toujou chanèl. Moun k ap mande priyè toujou agresif. Lapè avè w legliz. Moun k ap mande priyè toujou frekan. Gen fanm pa sipòte moun k ap trennen dèyè priyè, moun k ap rabat priyè, moun k ap peye machin anpil fwa dèyè priyè. Ki kote w prale? Gen de fwa yo meprize w dèyè priyè. Gen de fwa yo kouche w dèyè priyè. Gen de fwa yo krache nan tèt ou dèyè priyè. Yo fè w bwè dlo pye dèyè priyè. Si w te gen lakrent pou Bondye, w pa t ap bwè dlo pye. Bondye beni w legliz la. Amèn, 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 amèn. Bondye beni w legliz la. Gade se pou kirye tankou Jedeyon. Jedeyon di, papa m ap sèvi dyab, si m wè yon zanj parèt devan m, li di m, li di m men sa m prale fò m kesyone pou m konnen èske zanj sa soti nan Bondye. M pa kont Jedeyon. Amèn! Olye pou m tonbe, ke Bondye pale plizyè fwa. Ha! Bondye beni w maten an. Amèn, amèn, amèn. Gen yon fo pwofèt nan tan an. M pa ka pran pwofesi nan men nenpòt moun. Gen twòp vizyon k ap fèt nan tan an. M pa ka pran vizyon nan men nenpòt moun. E pa de maryaj ki pa kraze nan vizyon. Vizyon pa t soti nan Bondye vre. Gade jèn fi, jèn gason an di l fè vizyon pou ou gentan dakò? Ou gentan lage kò w ba li pou yon vizyon? Kot Bondye w la? Ayayay mesye, kot Bondye w la? Jèn gason, gen anpil jèn gason ministè yo kraze nan vizyon, gen anpil jèn fi ministè yo kraze nan vizyon, gen anpil pastè ministè yo kraze nan vizyon. Amèn, ministè yo kraze nan fo pwofesi. M pa kwè fasil nan sa moun di m. M pa di se mwen k pi konn Bondye, men lè m konn Bondye m pa kwè fasil nan sa moun di m. Fò m teste pou m wè. Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Paske m konnen, amèn alelouya, lè rena vle pran kòb, vle pran fwomaj nan bouch kòbo, li gon jan pou l pale. Bondye beni w legliz la. Lè dyab vle depouye w, li gon mesaj pou l voye ba ou. Lè dyab vle fin avè w, li gon jan pou l adrese w. Lè dyab vle fin avè w, li gon jan pou l flate w. Desann men w di plonje dyab. Bondye beni w maten an. Li lè pou konn Bondye. Li lè pou gen la crainte de Dieu. Li lè pou depoze men sou malad. Li lè pou kanpe pou di, hey dyab, je te commande dans le nom de Jésus. Pars! Amen legliz la. Jedeyon di fò m gade pou m wè mesaje sa ki kote l soti. Amen legliz la. E pa de moun ministè yo pa kraze nan fo mesaj, nan fo pwofesi. Amen wi. Yon tan ou te wè yo, yon lòt tan yo pa egziste ankò. Amen bon, amen legliz Bondye beni w. Jedeyon di fò m kirye. Eske se Bondye k pale vre? Amen. Amen. Fò m kirye pou m konn si Bondye k pale vre. M sonje m te di w sa maten an, e m sonje m te di w sa yon lè deja, m pa konn si se la oubyen si se nan etid m te di sa. Gon lè yon jou vandredi maten, pandan m kanpe la m ap priye, lè m gade m wè gon Jezabèl anndan k ap gade m men je l men pa m. Bondye beni w, paske m pi fò, pisans mwen double. Epi lè fanm nan santi l pa ka sipòte m, li mache sou mwen, li di sèvant m bezwen w. M di atansyon, m pa pale moun, m pa pale a moun nan mitan sèvis. Bondye beni w. Sèvant m bezwen w, m di m pa pale a moun nan mitan sèvis. Si w bezwen m chita tann mwen. Lè sèvis la fini, n a koze. Epi lè m fini, fi a parèt devan m. Li di sèvant m felisite w. M renmen jan w ap adore. M renmen jan Bondye sèvi avè w. Onksyon k nan ou al nan mwen tou. M di talè nou pral wè sa. Bondye beni w maten an. Fanm nan a pantalon l sou li, fo cheve l nan tèt li, zanno l nan zòrèy li. Men nou gen grif li pou di nou gen menm onksyon. M di m pa di anyen. M di se vre nou se menm moun. Epi m konn ki kote m pral pran. Bondye beni w legliz. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. M ap di w legliz, ou gon fwomaj nan bouch ou. Veye pou rena a pa pran l nan men w. Veye pou fo mesaj pa dezame w. Veye pou fo pwofesi pa retire onksyon Bondye met nan ou a. M gade fanm nan de la tèt o pye m santi m diferan de fanm nan. Bondye beni w legliz. M gade nou pa menm moun. Nou pa menm moun, nou pa gen menm mak, nou pa gen menm tanperaman, nou pa gen menm kantan, nou pa gen menm karikati, nou pa pale menm jan, nou pa sot menm kote, nou pa pral menm kote. Ala frekan dyab frekan mesye. Bondye beni w legliz la. De sa la tiki la tonton malati, de la tiki la ta, desann men w di tonbe dyab. M di se vre. M gade fanm nan, m di m pral fè w fèmen bouch ou. Amèn legliz la. Epi m rale labib. M rale labib m frape sou li. M atake l nan fo cheve. M atake l nan zanno. M atake l. nan wouj a lèv, m atake l nan vèni, m atake l a pantalon soulye a. Fanm nan met grif li deyò, m di, ah, nou pa menm. Bondye beni w. M kase la avèk Labib an men. M kase. M di kot zanno a soti? Ki kote w jwenn pou mete l? Enben nan legliz m mache yo aksepte m di w di dyab. M di w pa de Dye. M di w poko repanti. M di w bezwen aksepte Jezi kòm sovè w. Ou poko repanti. Epi lè l pale l gaye. Li di mwen, men sa k fè nan pwotestan nou egoyis twòp. M di non. Ou te di w m avè m nou se menm. Kounya rapid brè koz ou la. M pa menm avè w. Bondye beni w maten an. Non, non, non. Gen kèk felisitasyon ou pa ka pran fasil. Gen kèk moun ki parèt devan w li di w lapresyon, fò w gade pou w wè kiyès li ye. Èske se pa lolo l ap lolo w? Èske se pa fwomaj la l bezwen pran nan bouch ou? Jedeyon di, Hum! Jan nasyon Izrayèl la tonbe nan idolatri la, fò m veye, wi, pou m pa tonbe. Amèn. Amèn, wi. Gade li lè pou di, hum, sa m wè k ap pase sou chè legliz, fò m veye, wi. Sa m tande k gen nan sektè a la, fò m veye, wi. An w lage kò w konsa? Sa m tande ki gen nan sektè a la, fò m reveye m. Fò m foubi dwèt mwen sou po je m pou m wè dòmi sa a. Paske m ka pran nan pyèj wi. Jedeyon kesyone zanj la. Jedeyon di konsa, Alò zanj Seyè a di, Ale non, Jedeyon, avèk fòs kouraj ou genyen. Tande wi, avèk fòs kouraj ou genyen an. Se la m te di w talè a, lè w gen lakrent de Dye w mèt santi w lejè men w lou tankou yon pwa 50. Menm lè w pa manje w lou. Sa k te di sa mesye? Zanj la di Jedeyon, ak kouraj ou genyen an, al delivre pèp la. Jedeyon di, wi, mwen m gen kouraj, a kisa? Enben w gen kouraj tande depi w gen lakrent de Dye. Si malfetè a te vle l ta gade si Bondye te kite malfetè a pale ou ta konn ki kantite mirak ou fè nan katye kote w rete a. Se pa san rezon lè y ap atake w nan dòmi konsa non. Se paske w twò lou wi. Se paske lè w pale yo tranble kote yo ye a wi. Bondye beni w maten an. E sa ke m ap di w pa bay tèt ou pwoblèm pou moun k ap pale viktwa mal. Pa bay tèt ou pwoblèm k ap di sè Rigèn se yon baka l ye. M pa baka monchè, m pa ka baka monchè, sa k t on baka, sa k t on dyab. Se paske moun nan pa konnen fè l redwi m an baka, m pa baka. M pa baka. Boule baka kanpe devan m di l tonbe, l tonbe monchè. Bondye beni w, Bondye beni w. Amèn, amèn, amèn. Yèswa gon dam k ap ban m yon temwanyaj. M tande gon lòbèy ki pete nan lopital la. Gon diskisyon k pete paske gon dam m tande yo te fin raze l pou l al fè sezaryèn epi l sove l vin la epi m lonje men sou dam nan rive l rive l pouse pitit la atè amèn wi epi misye tonbe pale depi w t al ka madan baka sa fò ta Bondye beni w legliz se pa dyab men se pwisans levanjil se pa dyab men se dimansyon k gen nan Bondye Bondye beni w maten an. Olye pou yo leve men yo pou yo di viv pisans Bondye, misye tonbe babye yo di w depi w t al ka madan baka sa anlè a fò w ta fè pitit la san sezaryèn nan. Fanm sa kote w wè l chita anlè a l konn konbyen moun k ap mouri nan vil la. Kote w wè l chita anlè a depi katouch ap tire l pale. Kote w wè l chita anlè a l konn tout sa k ap pase. Madan baka sa anlè a, ann al nan madan baka. Mèsi! Bondye beni w wi. Konbyen dyab taye pou l ta rive nan pye yon kretyen? Men kòm se sa yo konnen, se sa yo di. Gade w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm si w ta tande y ap chire do viktwa, kite yo chire do viktwa. Paske se sou mango mi yo voye wòch, kite yo pale. Se sou machin ki, se machin ki derape, se li menm chen jape. Gade nenpòt sa w tande yo ap di de mwen deyò a, pa okipe yo. Si w tande w pa ka sipòte lapriyè pito. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa y ap di. An nou fè efò pou nou konnen tèt nou. An nou fè efò pou nou ret konekte. Bondye beni w. Menm lè y ap pale, gen pawòl yo p ap janm jwenn pou yo di. Amèn, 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 amèn. Menm lè y ap pale, se montaj y ap fè. Gen bagay yo p ap janm. Nou pa renmen lajan. Nou pa renmen lòt gason. Nou pa pral ka dyab. Nou pap manje sa nou vomi. Amen. Nou pap tounen, nou pap foure bouch nou nan vaz. Non, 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 non. Amen. Yo mèt pale. Y ap di sa pou yo di. Men yo pap jwenn lesansyèl. Amen. Lè yo fin pale, moun ki gen bon sans, lè w fè analiz, w ap wè se jalouzi. w ap wè se ipokrizi. E majorite sa k ap pale yo vin kote m nan nwit, wi, m ba w sekrè a, tande. Yo vin kote m nan nwit, yo vin kote m jou vandredi aprèmidi, lè sèvis fini. Lè sa m ba yo randevou jou dimanch maten pou tout moun wè yo, bann ipokrit. M ba yo randevou jou madi. Bondye beni w. M ba yo randevou jou vandredi. M fè yo pase vin devan m devan kamera. Yo ipokrit twòp, yo pale twòp. Amèn, amèn, lè yo angaje, yo rele w nan nwit. M pa pale dèyè kay ankò. Vin devan kamera a kounya. Hey! Frè Mizak, devan kamera m ap tann yo kounya. Bann ipokrit, m ap tann nou devan kamera kounya. Se pou n pase devan kamera pou tout je wè nou. Nou pale twòp. Leve men w, kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. M pa fè lwanj tèt mwen, m fè lwanj pou Bondye. Je n'ai point honte de l'évangile. Menm jan Letènèl te di avèk legliz Filadèlfi, m ap ouvri yon pòt devan w pèsonn p ap ka fèmen l. Tout moun ki t ap fawouche w tout gen pou yo vin bese devan w. Legliz rete nan sentete tande. Rete nan fidelite tande. Se pou w gen lakrent pou Bondye pou w wè ki kote Bondye pral avè w. Ala bèl sa bèl mesye lè Bondye met talon nan pye moun ki t ap mache pye atè. Ala bèl sa bèl lè Bondye abiye moun ki pa t konn gen rad. Hey! Ala bèl sa bèl lè Bondye fè vyann pouse sou kò moun ki te chèch. Ala bèl sa bèl lè Bondye fè fanm steril yo fè pitit. Ala bèl sa bèl lè Bondye marye moun ki te fin dezespere, ki pa t ap gen espwa ankò. Lè sa w vin rajeni. Menm lè w te gen 40 an, menm lè cheve w te kòmanse blanch, yo kòmanse, yo vin nwa ankò. Tande! Jedeyon di, A ki sa m pral delivre pèp sa a? Fanmi m pi piti, m renmen m pi piti. Seyè a di, Ou ka fè l. Tande, paske Jedeyon gen gon kalite k pou fè l gen batay la deja. Ki sa l ye? La crainte de Dieu. M ap di, Depi w gen krent pou Bondye, ou 1. Tande wi, ou 1. Depi w gen krent pou Bondye, ou gentan make yon pwen de viktwa. M pa konn si w konprann non. Ou gentan gen yon pwen de viktwa. Menm jan yo di, lè pwofesè ap korije fèy, Depi elèv la ekri non l gon kantite pwen li gentan genyen. Swa 5 pwen, 1 pwen, 0.50, tou depan de sou kantite fèy la t ap korije a. Bondye beni w wi. Si egzamen an sou 200 pwen pafwa yo di depi elèv la ekri non l sèlman l gen 10 pwen. Depi elèv la ekri non l sèlman, si egzamen an te sou 100 pwen, li ka fè 5 pwen paske l fon bagay, li ekri non l. Bon si w reekri kesyon yo menm, ou ka omwen fè 15 pwen. Tande! Depi w gen lakrent ou gentan fon pwen tande. Èske w tande byen sa m di a? Èske w fon pwen maten an? Si w ta renmen sòti nan 0 pou w rive nan 1, ranmase lakrent. Epi Letènèl pral, depi w gen lakrent, Letènèl pral kanpe avè w pou l fè w gen batay la. Letènèl pral montre w kòman l pral met do ènmi an atè avèk ou menm sèlman. Epi, mè byeneme, Seyè a di Jedeyon, ou kapab tande. E Jedeyon, epi Letènèl di, ou kapab. M ap kanpe la avè w. Ou pral kraze moun Madyan yo tankou si se te yon sèl moun yo te ye. Pèp Madyan te anpil, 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 anpil ki leve kont pèp Izrayèl la. Men, non sa Bondye di? Paske pa gen lame ki pli pwisan ke lame Letènèl. Tande, ou wè tout lame ki gen sou latè, yo pa anyen devan lame Bondye, devan lame Bondye. Letènèl di Jedeyon, ou konn sa k pase? M pral fè w bat lame Madyan tankou se te yon grenn moun. Tande byen wi, tankou se te yon grenn moun. Jedeyon santi pwofesi a fò. Jedeyon di, Hum, si se vre, m jwenn favè nan zye Bondye pou m al fè kalte batay sa a, fè yon ti kanpe tann mwen la, poko ale non. Bondye beni w. Si se reyèlman vre ou vle fè m favè sa a, ban m yon prèv se ou menm tout bon k ap pale avè m. Tanpri, pa deplase kote w ye a jouk m a pote yon ofrann mete nan pye w. E la m te di w fò kirye. Jedeyon pral fè yon tès avèk Bondye pou l konn si se Bondye k pale vre. M santi gen anpil jèn fi k gen dlo nan zye yo, se paske w tande tande sa yon moun te di w. Dyab la fè yon pwovizyon l voye l ba ou, sèlman dakò epi kounye a men. Men traka. E, epi zanj la reponn. Zanj la ap di, m ap tann ou. Bondye beni w. Zanj la di, m ap tann ou. Jedeon pati. Zanj la kanpe la. Wè lè Bondye bezwen fè wout avè w, wè lè Bondye fin jwenn kè w, wè lè Bondye di w l ap fè yon bagay pou ou, Bondye chita l ap tann ou wi. Nenpòt sa w di a Bondye di, enben oke, m ap tann ou. Epi gade, Jedeon al lakay li. Jedeon pran kabrit. Tande wi, Jedeon pran ti kabrit. Li tiye ti kabrit la. Pou Jedeon pile epis. Jedeon pran farin. Zanj la kanpe la wi. Oh mesye. Lè Bondye jwenn kè yon moun, gade pasyans Bondye pran non. Oh legliz. Lè Bondye jwenn kè yon moun, gad kòman Bondye dakò. Humm poul fè wout avèw frè Josué. Alò kounya gade zanj ki chita kap tann Gédéon pou Gédéon al kwit kabrit pot ba li. Oh mesye. Ou wè lè Bondye jwenn kèw, Bondye chita anndan kay ou, Bondye kouche sou kabann ou wi. Ou wè lè Bondye jwenn kèw menm di ou di Bondye men yon chèz chita, li plap li chita. Paskel jwenn kèw. Alon gwo sekrè nou dekouvri maten an. Gédéon di tann mwen la pa deplase non. Se pou Gédéon ap pase Bondye lòd. Epi Bondye kanpe vre lap tann Gédéon wi. Gédéon ale l kwit kabrit. Li pran farin frans li fè pen. Tande wi bon, yon bon ti kout sa pa vre? M lè gon moun se yon kabrit pou kòche oubyen pou grate, pou l lave l, pou l mete epis, pou l kwit kabrit pou kabrit la kwit, pou l fè pen. Zanj la kanpe la. L ap tann Jedeyon. M p ap pale plis sou sa non. Nou pral ale. Zanj la kanpe la. Ou pa ta renmen Bondye tann ou maten an? E kè w pou ba li wi. E aprè, Jedeyon ap parèt ak ti panye l nan men l byen bòdè. Amèn wi. Se tès li l ap fè, kite l pran plezi l. Ou konprann? Gen moun ou wè k fè yon nwit sou jenou l, ou pa bezwen di se tan l ap pèdi, men se yon bagay l ap chèche nan Bondye. Gen moun ou wè k sou montay la chak jou, ou pa bezwen foure bouch nou nan bagay sa, se yon bagay l ap chèche. Amèn wi. Epi, Jedeyon ap vin avèk ti panye l nan men l, byen bòdè, li mete vyann nan nan yon ti panye, li mete sòs vyann nan nan yon lòt gode, li pote bay zanj Senyè a anba pye bwadchenn nan. Li met vyann nan nan yon ti panye, li met sòs la nan yon gode, epi pen an ranje nan ti panye. Jedeyon ap pot manje bay Bondye. Pandan renmen Bondye, pandan renmen Bondye manje nan mwen maten an. Bondye beni w wi. Ou pa ta renmen Bondye resevwa ofrann ou maten an? Ou pa ta renmen Bondye resevwa adorasyon ou maten an? Ou pa ta renmen Bondye resevwa mo priyè ou yo maten an? Enben se dwat pou dwat wi. Jedeyon ap avanse ak ti panye l nan men l. Kote Jedeyon te kite Bondye kanpe? Anba pye. Alò, m di nou zanj Senyè a se Jezikri menm li vle di. E kote Jedeyon te kite zanj la kanpe anba pye bwachenn nan, zanj la ret kanpe la. Epi lè Jedeyon rive, zanj lan di l konsa, Mete vyann lan ak pen yo sou gwo wòch ou wè la a. Hey! Mezanmi, m ta chita, m ta kanpe, m ta kouri, m ta rele anmwe. E pa lè lavi w pwòp ou wè Bondye fas a fas? Ou. E pa gen baryè pou moun ki nan Kris vre mesye. E pa moun ki sou blòf non, moun ki nan Kris tout bon. Zanj la di Jedeyon, mete vyann nan ak pen yo sou gwo wòch ou wè la a, epi vide sòs la sou yo. Mezanmi, Jezi manje manje a wi. Kiyès ki wòch la? Kris wi. Mezanmi, Bondye beni w maten an. Jedeyon fè sa vre. Epi zanj la leve baton ki te nan men l nan, li lonje l, li manyen vyann lan ak pen an ak pwent baton an. Letènèl aksepte ofrann la nan men Jedeyon, paske Jedeyon te kòrèk. E pa de ofrann Bondye pa okipe non, anpil aksyon de gras k ap fèt la, bagay Bondye pa okipe yo, bagay moun k ap fè yo, yo pa dwat. Yo pa dwat. Gade, zanj la pran baton k te nan men l nan, Li di Jedeyon, vide pen an ak sòs la ak vyann nan sou wòch sa a. Tande wi, yon wòch spesyal, li pa nenpòt wòch. Hein. Valè wòch ki atè, hein, li di sou wòch sa. Sa vle di gentan gon wòch ki drese rapid. Eh, wòch solid la, ansyen wòch la. Amèn wi, amèn wi, rocher des siècles, kanpan fas Jedeyon. Jedeyon ap pran plezi l ak Bondye. Ou pa ta renmen pran plezi ak Bondye? Mesye, gade yon chans Jedeyon jwenn. Humm saison de chance hein saison de chance legliz ou nan sezon chans ou degaje w pou pran chans ou Bizanj la sèlman lonje baton an li touche bagay yo epi menm moman gon dife ki pran Bondye beni w yon dife sòti nan wòch la. Li boule tout vyann nan ak pen yo. Epi lamenm, zanj lan disparèt. Frape men w, legliz la. Yon dife sòti ki kote? Nan wòch la. Nou p ap antre twòp nan sa, pou pa bliye sa n te di w yo deja yo. Yon dife sòti ki kote? Nan wòch la. Wòch la ki senbolize kisa? Jezikri menm. Dife a sòti nan wòch la. Li boule pen an avèk sòs la, avèk vyann nan. Sa vle di Letènèl aksepte ofrand la. Epi gen yon lafimen ki leve. Epi zanj la disparèt nan lafimen an. Jedewon di, Woy! M mouri. M wè Bondye. M mouri. Bondye beni w. Lè Jedeyon wè zanj Senyè a menm ki te parèt devan l, Bondye beni w maten an, Jedeyon di, M mouri. Zanj lan di, W pap mouri. Paske w te fè 1 deja. Bondye beni w maten an. Zanj lan di, Bon kouraj. Met gason sou ou, fè kè w kontan. Ou pap mouri, paske w te gen lakrent pou mwen deja. Depi w gen krentif pou mwen, w ka wè m. Depi w gen krentif, ou ka pale avè m. Depi w gen krentif, pikèt ou ap elaji. Depi w gen krentif, ou ka rive kote w pa t espere w te ka rive. Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Ebyen, mes bien-aimés, pou n tèmine, n ap di w ke nou kanpe la, nan istwa Jedeyon an. De la poussière, il retire le pauvre, ki pov? Pòv ki onèt. Jedeyon t on pòv o? Jedeyon t on pòv ki gen karaktè. Akoz de karaktè Jedeyon, akoz de krent Jedeyon te gen pou Bondye, malgre l te sòti nan fanmi ki pi ba, malgre se li menm ki te pi piti nan tout pitit papa l, ebyen, Letènèl ranmase Jedeyon, li mete l chèf nan mitan tout gran yo. E yon lòt lè nou gen pou n tounen sou istwa a, pou n di w kòman Bondye te itilize Jedeyon pou l te fè batay sa a. Se yon bagay terib, terib. Yon sèl bagay n ap mande w maten an, pou w sòti nan pousyè a, fò w onèt. Bondye pa gen pwoblèm ak malere w malere a, men fò w onèt. Bondye pa gen pwoblèm pou fanmi w sòti a, men fò w onèt. Bondye pa gen pwoblèm pou ras ou ye nan sosyete a, se pa sa k fè l pa ka leve w la, men kiyès ki bezwen leve a? Èske gon moun ki bezwen leve maten an? Èske gon moun ki pa ko aksepte Jezi kòm sovè l? Ou di mwens yon moun ki te legliz ki t ap jwe, ki pa t ko konprann bagay yo. Ou swaf pou leve, ou swaf pou pikèt ou elaji, ou swaf pou temwanye, ou swaf tout yon seri de bagay ou bezwen Bondye fè pou ou. Men, kè w te di. Ou pa janm vle livre kè w avèk Bondye. Enben, menm jan tout fanmi Jedeyon te tonbe nan idolatri, men Jedeyon te ret kanpe, Bondye pase men Jedeyon. Bondye bezwen pitit yon bòkò pou l delivre maten an. Amèn wi. Bondye bezwen pitit yon manbo pou l delivre maten an. Bondye bezwen yon moun ki leve ki jwenn tout fanmi l ap sèvi dyab. Epi li menm pou l avanse, pou wè kisa Bondye pral fè avè w. Se pa manman w, se pa papa w, se pa ras ou sòti, se pa laj ou genyen, se pa koulè w, se pa wotè w, men se kè w Bondye bezwen pou livre ba li maten an, pou l elaji pikèt ou. Èske gen yon moun konsa la a? Avan nou priye, n ap tann ou. Paske Bondye gen yon bagay li di l pral fè ak Jedeyon. M ta renmen l fè l avè m maten an. Amèn! M ta renmen tout ènmi m yo redui an en. Frè Mizak, nou ta renmen pou tout ènmi nou yo redui a youn sèl. Amèn wi, youn. Frè Remi, pou tout ènmi nou yo redui an youn. Bondye beni w maten an. Nou gen yon sè nou ki avanse. Ou ka ret kanpe kote w ye a. Nou gen yon madam ki avanse. Èske gen yon lòt moun ki vle remèt Jezi kè l maten an? E avèk remèt w ap remèt Jezi lavi w maten an. Remèt w ap remèt Jezi lavi w maten an. Batay ou a ki te trè konplike a, Li pral senp. Kantite ènmi ki te leve dèyè w, ou te pè yo pou w afwonte yo a, Letènèl pral mete yo ki kote? Nan yon pla men w. Sa k te parèt difisil la, li pral fa. Sa l te parèt lou a pral lejè. Men yon sèl bagay se kè w pou remèt Bondye maten an. Èske gen yon lòt byeneme ki te nan tanp la la, ou dimwens ki lakay li, oubyen nou pa konnen, e ki sou Facebook oubyen YouTube, kòm pastè deplase la, ki ta gade pou yo wè si yo sou ekran an, si ta gen yon moun ki ta renmen remèt Jezi lavi l, avan pou nou priye Senyè a, dans le verset, nan vèsè 16, nan Jij chapit 6 vèsè 16, kote Letènèl di avèk Jedeyon, ou ka fè l, paske m ap kanpe la avè w. Ou pral kraze moun Madyan yo tankou si se te yon sèl moun yo te ye. Men pwofesi Bondye pwomèt pou tout moun. Men tout sa Bondye di l ap fè pou tout moun ki remèt kè yo ba li maten an. Tout moun ki aksepte l kòm sovè yo maten an. Tout moun ki dakò pou renonse avèk sa ki mal. Men sa Bondye di l pral fè avè w. Bondye di l ap kanpe la avè w. L ap fè w kraze tout ènmi. Ke tout Madyan, ke tout ènmi ki te kanpe devan sè nou, nou deklare jodi a menm, tout pral disparèt, paske l remèt kè l bay Bondye. Frape men w. Kot paran w? Bondye beni w wi, li santi l te chite men jodi a li vle remèt Jezi kè l pou yon lòt fwa ankò. Senyè mèsi ou mèt vire fas ou ban mwen pou sè Jeanty Marie Denise ki te vire do l ale. Ki te fè menm jan ansanm avèk nasyon Izrayèl, malgre ou te fin opere mirak pou yo, men yo te vire do ba ou. Men jodi a, l tande vwa ou ki pale. Wi, l vle, menm jan ou te felisite Jedeyon, nan yon ti tan ankò pou felisite l. Senyè, m ap mande w, o non de Jezi, ke tout ènmi, ke tout difikilte, ke tout anbarasman ki te nan lavi sèvant la, ke tout peche l te fè, tout dezobeyisans li, tout sa l te fè, Senyè Dye, pandan tan chit li a, nou prezante l ba ou. N ap mande w tanpri gen pitye pou li, padone li, fè l gras, dans le nom de Jésus-Christ. Ke temwanyaj li sele maten an, paske l di l ap aksepte w pou jiskaske l mouri. Ke pawòl sa a ki sòti nan bouch li a, so Sentespri a kapab sele l dans le nom de Jésus. Amen. Lapè avè w sè m. Vin non. Kòman w rele? Jolsen? Wilken? Jolsen? Wilgen? Wilkin? Josué? Jolsen Wilken. Dakò. Frè Jolsen Wilken ki gen 11 an. Poukisa w vle konvèti maten an? Ah ok. Ou gon bagay k ap nwi w chak lanwit? Wi. Ok. Kisa l ye? Se yon bagay lè l pran m, mwen pa konnen lè l pran m nan e lè m leve nan maten, moun yo toujou ap di sa. Ok, ou gon maladi. O non de Jezi. Senyè, men frè Wilken Jolsen ki remèt ou lavi l maten an. Li un peu piti, men a laj de 11 ans, li remèt ou lavi l, Senyè. Ke tout desizyon l pap ka pran, wa kanpe pou li. Fèmen zye w, gason. Tout desizyon l pap ka pran, wa kanpe pou li. Paske w te di kite timoun yo vin jwenn ou, wayòm syèl la se pou moun ki tankou timoun. E jan di nan vizyon an, li te wè timoun kou granmoun devan twòn nan. Sa fè n santi Senyè Dye, timoun yo gen kont a rann. Men nou mande w gras pou frè Jolsen Wilken, Senyè, pou peche li, pou sa li gentan fè, pou bagay li pran nan manman l ak papa l. Nou mande ke san w lave l kounya, ke san w pirifye l dans le nom de Jésus. Viktwa. rete la pou l sèvi w jiskaske w retounen. E avèk gras li va jwenn devan twòn ou maten an, maladi, pèsekisyon ki nan kò l yo kapab disparèt o non de Jezi. Mèsi Senyè. Amèn. Glwa a Dye. Bondye beni w legliz. Leve men w kriye alelouya. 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 Seyè a di Jedeyon, ou kapab. M ap kanpe avè w. Leve men w pou Senyè a kanpe avè w nan batay ou a. Leve men w pou Bondye kanpe avè w. Kanpe sou pye w, leve men w. Ke Senyè a akonpanye w nan konba w la. Ke Senyè a pran mezi kont tout Madyanit ki leve kont ou. Ke Senyè a pran mezi ak tout pòt ki fèmen devan w. Paske pèp Madyan te kanpe devan le pèp Israël tankou yon gwo obstak.